Nou la pou n pwoteje. Nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Nou la, nou la. Fò ede. Sa se wòl nou. N ap ede. Sa se devwa pa nou. Nou la pou n pwoteje. Nou la, nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Nou la, nou la. Fò ede. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la gen gwo sousi pou l fè de fòs polis la yon enstitisyon modèn, pwofesyonèl k ap travay pou l bay rezilta pandan l ap respekte dwa moun. Yon polis de pwoksimite, sa vle di ki toujou prè pou l akonpanye popilasyon an, rasire yo ke yo ka vake a okipasyon yo kòmsadwa e asire sekirite vi ak byen chak sitwayen. PNH la antann envesti l nan fè fòmasyon e ankadre polisye yo nan tout sa y ap antreprann pou plis efikasite. Chèf lapolis la, Mesye Rameau Normil, pran kèk dispozisyon tou nèf yon fason pou l akonpli misyon l kòmsadwa. Angajman lapolis la pran devan popilasyon an lakòz responsab yo deklannche divès operasyon pou lapè etabli tout bon nan peyi a. Twal darenye. Se yon operasyon k ap fè chemen l ke direksyon jeneral la te lanse depi yon bon bout tan pou mare bandi pa bann ak pa pakèt, ranmase yo, trennen yo devan lajistis pou y al reponn de kantite zak yo komèt sou pèp la. Direktè jeneral la klè sou sa, pa gen wout pa bwa, medikaman bandi se arestasyon. E meyè fason pou rasanble tout kriminèl yo, se atravè yon fil. E fil sa a nou vin avè l, se yon nouvote, se fil darenye a. Fil darenye a, se rale tout bandi, konpile yo lon pwen, epi trennen yo devan lajistis. E gen plis rezilta k ap tonbe toujou. Ansanm inite espesyalize yo detèmine e tout polisye mobilize pou nou trake bandi. Pa panse w ap kouri pou lapolis nan zòn sa a epi pi devan ou pa pral kwaze ak yo. Pinga w panse tou l fasil pou fin fè yon zak nan peyi a epi w konprann ou pral travèse fwontyè trankilman. Pi bon konsèy chèf lapolis la bay tout bandi yo nan sans sa a se depoze lèzam. Pito w rantre nan yon legliz, repanti. Paske lapolis mobilize, yo p ap ba w chans. Nou p ap bese lèbra e n ap kontinye mache sou kriminèl. Paske lapolis lan se yon sèl li ye. Sèl bagay nou ta mande yo, pou l pa two ta pou yo, ebyen, kouri repanti, al jwenn prèt ki bò lakay ou, al antre nan yon legliz, epi fè konvèsyon, lè sa l ap pi bon pou ou. Paske bandi gon sèl remèd. Tout direksyon depatmantal yo ap kontinye ranfòse e entansifye dispozisyon y ap pran yo pou pèmèt ke popilasyon an rale yon souf. Ou wè li, men ni, gade l byen, operasyon twal darenye ap fè chimen l e li deja pote anpil bon rezilta. Nou p ap kanpe! Divès polisye nan diferan inite te fè yon desant de lye nan zòn Lasalin ke yo bay ti non VAR. Nou konnen byen sa VAR sa a vle di. Sa vle di tout sa w bezwen jwenn, al nan VAR. Zòn sa a se zòn ke prezime bandi yo deja mete dlo nan je anpil moun nan popilasyon an ladan l. Yo repwoche yo tout kalite zak briganday. Anpil nan yo pran fil la deja. E pral gen gwo rèl kay makorèl. Lapolis ap kontinye mare moun konsa m pa konnen. Se tout kote w vire wi lapolis p ap ba w pase a. Wè w gen enterè chanje mèt, chanje metye. Direksyon sikilasyon ak lapolis woutyè dwe asire sekirite tout moun k ap sikile sou vwa piblik la, pandan l ap kontwole ke sa fèt nan respè sa lalwa mande, swivan lòd direktè jeneral la pase. Responsab DCPR la, Florent Carmel, bay tèt li misyon pou frennen divès deriv ki genyen nan domèn sa a. Tout chofè ak pwopriyetè machin ak moto ki pa respekte sa lalwa mande pou dote veyikil yo de tout papye nesesè epi mete yo ajou avan yo pran lari a, ap pran nan twal arenye a. Otomatikman, chèf la fin lanse operasyon sa a, ke nou vrèman pran a kè, kote w ap wè prezans nou trè konstan nan tout è metwopolitèn nan. N ap fè yon seri de tchèk, sitou lè n ap pale de ka densekirite, machin k ap woule san plak yo, yo reprezante vrèman yon grav danje pou popilasyon an. Se sa k fè m nan yon kad mwen di, moun k ap woule yon machin san plak, li pa gen yon otorizasyon pa yon sikilasyon, moun sa yo se de moun ki pral fè aksyon. Lapolis woutyè ap kontinye fè prezans li toupatou pou stope tout machin ak moto ki anfrenn lalwa, k ap sikile ak sirèn san otorizasyon, sa nou konn rele klaksonn lapolis yo, jeyofa, machin ki gen vit tente san w pa gen otorizasyon, machin k ap sikile ak gwo limyè elektwonik, ak divès sa lalwa entèdi, tout nèt ap tonbe nan twal darenye. Mwen toujou pale nou de dekrè 26 me 2006 la ki pa otorize yon chofè pou yon seri de bagay sou machin ou, tèl ke yon moun ou chwazi met sirèn nan machin ou. Non, dekrè a pa pèmèt sa. Gwo limyè elektwoliminesans yo k ap limen je w menm wè w pa ka wè a. Dekrè a pa pèmèt sa. Nan menm tchèk sa yo ke DCPR kontinye ap fè nan kad operasyon twal darenye a, yo mete anba kòd Mackendy Desgranges, ki te an posesyon yon zam ilegal ak tout katouch ladan l dèyè yon moto. Li te deklare bay lapolis ke se Etazini li soti ak li e lè lapolis kenbe l la, li ta pral chèche fè otorizasyon pou li. Non sèlman se pa machin san plak, motosiklèt san plak, nou fè de fouy tou pou nou ka gen kontwòl, sitou lè 3 moun sou yon motosiklèt, paske nou oblije fouye tout moun. Tankou maten an la, nou jwenn 3 moun sou motosiklèt, twazyèm nan gen yon 9 milimèt nan men. E li pa gen lisans pou l gen 9 milimèt la. Se yon zam ilegal. Èske nèg sa pa pral fè tout zak? Ki kote w jwenn zam sa a? Kòmandan, mwen di sa ankò, achte m achte l. Achte? Ki kote w achte l? Kòmsi, nan pa mache zam mwen nòmalman. Ki kote, nan ki kote, ki kote w vann zam isi? Isi, m pa achte zam nan Ayiti. Mwen se pandan, e lè m te mande enfòmasyon kòman pou m fè papye l. Talè, nou nan achte la. E mwen byen di kòmandan, ou poze m kesyon, mwen di se achte m achte l laba. O, kòman w fè antre avè l? Nan vwa legal m antre avè l kòmandan. Kijan? Esplike m. Non, m pa pase avè l nòmalman nan avyon. An, kounyè a, zam ou byen chita sou ou ak tout katouch ladan l, epi w ta pral chèche fè otorizasyon l, pandan w trankilman ap vake a okipasyon w? Hum, ala koze papa! Antouka, operasyon twal darenye a la pou sa. Komisarya Kwadèboukè vlope nan twal darenye a William Wilfrid, alyas Fredo, ki te an posesyon yon zam lapolis nasyonal. Komisarya a te enfòme de yon veyikil ki t ap sikile nan zòn nan ki gen abò l kèk endividi ame e yo te lanse sou pis yo. Ankèt yo te pèmèt yo jwenn ke gang sa a deja fè viktim. Komisè prensipal Marie Dieunane Joseph Borgelin pale de operasyon sa a ak lòt tankou Paul Desperaldo ak Newton Jean Felix li te jwenn an posesyon yon fo zam. Responsab komisarya Kwadèboukè a pale tou de mezi ke l ap pran pou entansifye entèvansyon yo nan yon seri de zòn de non dwa nan jiridiksyon l lan, tankou zòn 70, 90 sou wout nasyonal nimewo 1 an pou rantre nan kapital la, kote bandi yo toujou ap fè lalwa. Lawouze taye banda se tout tan solèy poko leve. Ou ka kouri le ou le wa, fè sa w vle, lè w vle, jan w pito, men se tout tan w poko tonbe nan twal darenye lapolis la. Pa gen lapolis san popilasyon. Se pou sa ke direktè jeneral lapolis la, mesye Rameau Normil, mande popilasyon an pou l kolabore ak polisye yo, pandan l renouvle angajman l te pran pou l mete an plas tout estrateji pou l ba yo sekirite. Ni moun ki nan peyi a, ni moun k ap rantre vin pase fèt ak fanmi yo, chèf lapolis la ba yo garanti ke yo ka fè aktivite yo san kè sote. N ap tou di pèp la pou yo rete vijilan, ebyen bay lapolis tout enfòmasyon ke yo genyen, paske lapolis lan kwè nan yo, e lapolis lan se pou yo l ap travay, ebyen se sa k fè lapolis la li menm li detèmine nan dimansyon sa a pou l fè popilasyon ayisyèn nan pase yon fèt fen dane kote ke tout moun ap santi ke yo retwouve yo nan Ayiti cheri. Nou menm n ap pale avèk ansanm dyaspora. Nou mèt antre, y ap jwenn sekirite e pou yo kap pase yon bòn fèt fen dane. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la pwofite pou l swete tout moun yon jwaye Nowèl 2019 ak yon ane tou nèf nan lapè, latrankilite, laserenite e sitou lasekirite. Nou la pou n. pwoteje. Nou la. Nou la pou n ba w sèvis. Fò ede. Sa se wòl nou. N ap ede. Sa se devwa pa nou. Nou la pou n pwoteje. Nou la, nou la. Nou la pou n ba w sèvis.